Tiana! Jan de nan de pou yon lòt videyo epi men mwen. Si n ap gade jodi a la, mwen serye ansanm avèk vès mwen sou mwen. Paske m gon fanatik ki di pou m abiye klasik pou l ka wè m. Paske li renmen lè m ap fè videyo yo, men l ta vle wè pou m fè yon videyo pou m abiye klasik, pou l wè èske m ap serye lè m ap pale. M renmen ri. Sa vle di, nenpòt sa m pral di an, menm si m ap try pou m pa ri, m ap toujou ri. M ap eseye anpil pou mwen si m pa ka ri jodi an. Li vin reponn 1, 2, 3, 4, 4 ou 5 kesyon. Si gen yon nèg, tanzantan l ap bat ou, èske ou panse ou ka ret ansanm avè l? Opinyon pa m, non. Sa. Sèl fason mari pa m ka bat mwen, se lè mwen ap byen travay granmoun nan epi w ap ban m de twa bon tap, epi m santi m mete fanm sou mwen, ou konprann, m santi m mete yon bon fanm sou mwen, lè sa cheri, ou mèt ban m de twa bon tap. Men, afè pou di w w ap bat mwen, non, m ap vole zèl mwen m ale. Si toutfwa cheri, ou nan sitiyasyon sa a, eseye pou wè kòman w ka jere l, pale ansanm avèk moun nan. Sa ka rive gen fi ki renmen baton. Gen fi kòmsi m te ka di w li vini sou nèg lan se li ki presad. K ap kiw kiw kiw, even nèg la ap di entèl rete wi li piw piw piw. Se paske li renmen baton. Si toutfwa ou nan yon relasyon, si se fanm nan oubyen nèg lan ki renmen baton, pale ansanm avè l. Paske ou pa timoun moun nan. Se bèl bagay wi lè w ansanm avèk yon moun, ou renmen moun nan, moun nan renmen w, epi nou jis gade n ap viv. Li bèl. Ou gade ou byen leve, ou pase yon bon jounen, ou byen dòmi avèk yon souri nan vizaj ou, ou leve, men li pa gen okenn sans w ap bat moun nan. Gen abitid ap bat yon fi, ou bezwen kanpe sa. Paske li pa bèl, li pa bèl ditou. Bat fi, bat nèg lan, li pa bèl. W ap gade w ap kite mak sou po moun nan. Dezyèm kesyon, èske nèg ou ka minote w si l ap fè bagay ansanm avè w? Oh yes chérie, I love that. Mwen renmen mari m pran m li minote m. Ban m afè m tout tan w ka ban mwen l. Li pa gen okenn mal nan sa. M ap viv jodi, sa k pou di demen si Dye vle si w ap wè m sou chanèl la. No! Fè kè w kontan. Pa tande, oh, yo gon mòd yo di w, oh, mwen se moun legliz m ye. Moun legliz m ye, sa vle di kòman w fè fè pitit? Ok, moun legliz, lè m al legliz, m se yon moun legliz, men lè m sou kabann ansanm avèk mari m, m pa moun legliz. Ou pa ka chita la w ap bere moun nan, w ap bere moun nan. Se youn nan rezon ki fè gen de lè ou konn wè w pa janm satisfè fi an. Ou konn sa k fè w pa satisfè l? Paske w di, ok, se madanm mwen, m ap pwoteje l, m pa fè bagay ansanm avè l pou l fè l mal. M pa fè bagay ansanm avè l, m pa fè pòz sa ansanm avè l. Non, gen de lè nan may moun nan, moun nan anvi fè l. Se youn nan rezon ki fè gen de lè w pa ka satisfè moun nan vre. Paske w chita la, se kòmsi se yon ti bebe w ap manyen. Non, m pa yon ti bebe. M se yon gwo timoun, m janbe lari pou kont mwen, m chanje dan, m mete rad pou kont mwen. Ou pa chita la ou jis ap bere, w ap bere. No! Gen de lè, fi mande ou fè bagay ansanm avè l dousman. Gen de lè, fi an mande pou sakaje l. Paske si w chita la, w ap manyen fi an, w ap manyen sa k di w li ap satisfè l, w ap manyen l kòmsi se yon vyann. No! Vòltije dèyè l la, vire l moute, you know, like, Si toutfwa ou pa fè moun nan konfyans, ou ka pa kite moun nan minote w, si toutfwa moun nan se mennaj ansanm avè w, mwen menm si se mennaj li ansanm avè m, m p ap kite yon mennaj minote mwen, men moun nan marye ansanm avè l, moun nan w ap viv nan kay ansanm avèk moun nan, moun nan se baby mama w, so what ou minote m? Yon sèl bagay, si se avèk bon minòt lè w ap minote m, mete ti kle yon kote pou mwen, si toutfwa ou fin fè bagay. Kon ti moun yo ki konprann yo di gason pran sòs pwa, si toutfwa se yon sòs pwa moun nan te pran, li pa tou tonbe sou ou. Gen yon seri de ti minòt ki fèt a twal, m pral moutre nou si posib se manti. Bon, li fèt a twal. Si toutfwa, mari w anvi minote w, ou pa, kòmsi m te ka di w, ou pa Jis fè minot ou avè yon ti minot twal yo. Paske ti minot twal la depi w fè mou sa, ou ka deminote tèt ou. Paske e pa chak lè ou sipoze rete nan yon sèl pozisyon, oubyen nan yon sèl ti bagay. Se yonn nan rezon gen de lè, fi an pa satisfè vre. Paske ou chita la w ap ba l pozisyon granmoun. Pa ka jèn ti fanm 25 an, jèn ti fanm 27 an, 30 an, epi pou chita la pou w ap fè bagay ansanm avè m kòmsi se yon moun ki gen 60 an. M pa ko mouri, m ap viv. Pa bliye, ou wè jodi, ou pa konnen demen si Dye ve. Pran plezi w, depi moun nan se moun pa w li ye, moun nan se mari w, ba moun nan plezi, pran plezi w. M fini ansanm avèk sa. Afè bagay ou di moun nan mari w, si tout fwa ou konnen se yon nèg k ap bat ou. Cheri, m pa konsidere w, pa kite l minote w, paske l ka fout minote w, se baton m ba w. Li plen moun do a baton, l touye w, epi l al fè wout li. Men, m gentan tcheke sa. Minòt la, depi se yon bon gason ou gen nan men w, yon gason ki p ap bat ou, yon gason ki konn sa ki rele gason. M konnen gason mawozo, gason gwo po. Paske depi w wè se yon gason ki vin lage yon move kòmantè anba videyo m nan la, se yon gason gwo po. Li pral vin gen pwoblèm ansanm avèk sa, so m pa gen pwoblèm. Twazyèm kesyon, kijan ou ka demoutre yon nèg k ap viv Etazini ke w renmen l a tout kè w? Paske mwen konnen gen anpil moun deyò an k ap pran anpil kou, men mwen damou nèg pa m nan, m on ti jan pè pou l pa kite m. Cheri, si w damou nèg sa a a tout kè w, ou t pwouve moun nan ke w damou l a tout kè w. Moun nan p ap wè l. Silvouplè Tiana edem dim kòman mwen ka jere sa. Premye bagay, demoutre moun nan ke ou konn viv. Depi w demoutre moun nan ou konn viv, menm si anpil moun deyò ap pran kou, moun nan p ap wè l. Dezyèm bagay, pa chita ap bay moun nan bil tout lasent jounen. E pa 20 an m gen depi m kite Ayiti, bagay sa yo, so m konnen kòman Ayiti ye vrèman. Ou konn fin lekòl, ou pa ka jwenn travay, ou konn fin sesi, ou pa ka, m konprann mizè an. Men, lè ke ou renmen moun nan ansanm avèk tout kè w, pa demoutre moun nan ou anvi manje moun nan twòp. Lè moun nan potko nan lavi w, ou te konn peye kay, ou te konn peye dlo, ou te konn bay tèt ou manje. Men lè moun nan vin antre nan lavi w, se pa nan moman pou w ap lage tout chay lan sou do moun nan. So, lè w chita la w ap bay moun nan tout chay, moun nan vin demoutre w ou s on moun k ap itilize l menm jan ansanm avèk tout lòt moun k ap itilize lòt moun yo. So, ou menm kisa w ka fè? Si nèg lan ap ba ou, voye 200 dola ba ou chak mwa, oubyen m pa konnen, on egzanp, nan 100 dola sa, eseye pou wè gade si w ka mete on 100 dola oubyen on 50 dola on kote. Chak ou mete ti kòb sa on kote ou met kòb. Epi gen de lè, lè moun nan ap voye kòb ba ou, aprann di, ah, bey, ou pa bezwen fatige w non, ou pa bezwen fatige w non, m gen kòb. Menm si gen de lè w pa genyen wi, sakrifis la. Paske pa bliye, se lè w moutre moun nan ou renmen l ki fè moun nan al Ayiti, moun nan marye ansanm avè w epi li antre w. Men si toutfwa w chita la, w ap itilize moun nan. Tout lasent jounen w gen yon bil. Moun nan pa al Ayiti l al renmen ansanm avè w jis paske moun nan ap achte lò. Aprann satisfè nenpòt ti kòb moun nan ba ou. Se kontante ansanm avèk nenpòt sa moun nan ba ou. Moun nan pa ba ou tou, kontante. Men si w ap moutre moun nan, oh, m pa wè kisa sa ka fè pou mwen non ti kaka lan sa. So lè konsa moun nan jis vini, moun nan ap jis fin fè sa l ap fè, lè fini li debake. Respekte moun nan. Sa ta sipoze an premye pozisyon. Paske pa bliye, lè yon moun isi, l al pran w nan yon lòt peyi li vin ansanm avè w, nan yon gran peyi, moun nan fè anpil sakrifis. Gen de lè moun nan voye yon ti kòb ba ou, li kite bil pa l pou l ka voye ba ou. M pa di pou niche dèyè moun nan jis paske moun nan ap viv isi, bagay sa yo. Men lè w wè moun nan jis kite on moun li te ka pran isi, moun nan te ka ede l jere bil yo ansanm wi, l al pran w, li marye ansanm avè w, li antre ansanm avè w nan yon gran peyi, moun nan fè anpil sakrifis. Gen de lè moun nan konn bliye pwòp bil pa l pou jis ede yon nèg ki nan yon gran peyi ou Ayiti, toujou gen 2 telefòn. Nan sans ou gen 2 telefòn, gen yon ti yoyo kana oubyen ou gen yon gwo telefòn. Si toutfwa pa gen entènèt, ou pa oblije ap tann se lè gen entènèt pou ap rele moun nan sou WhatsApp, sou Facebook, or nenpòt fason nou kominike. Mete kat pou rele, yo baby, pa gen kouran non, telefòn mwen an dichaj wi, so m pap ka rete pale ansanm avè w pou anpil tan non. Ou konprann sa m di w lan? Fè moun nan pa kòmsi m te ka di w ap. ap jis fè jalou, kòmsi m te ka di w moun nan, kòman yo di mo sa ankò? Moun nan ap doute de ou. So, respekte sa. Paske si toutfwa, pa bliye pa kenbe videyo an pou kont ou, so konsa n ap pèmèt anpil lanmou long distans sa yo eseye chape. Lè moun nan rele w ankò yon bagay pou jwenn, toujou fè moun nan jwenn ou. Moun nan ka rele w kounya la epi ou pa janm, ah, entèl, ma rele l aprè. No! Moun nan gen pou l al travay, li rele w, pran sa an chay. Sa ka rive w gen zanmi w, w ap pran plezi w, jis bay apèl moun nan enpòtans. Pa jis gade, ah, oh, just pou wè sa chita la l ap anmède m la. No! Sa ka rive ou renmen moun nan vrèman wi but akoz ou bò kote yon zanmi w oubyen yon fanmi w ou jis bezwen moutre moun nan like li pa anyen. Lè moun nan vini tou m konnen gen anpil dyaspora lè yo fin antre moun nan epi kòmsi m te ka di w paske se yo k antre moun nan yo bezwen fè moun nan kòmsi m te ka di w esklav. So lè sa lè w pèdi moun nan M kontan paske se vre ou antre moun nan. Moun nan respekte w nou respekte l but m pa esklav ou pou sa. Kòmsi m te ka di w moun nan fè w fè esklav li, moun nan fè w kòmsi se yon ti bebe l ap leve. Non, nan lanmou pa gen sa. Kèlkeswa mwen te rich ou te pòv, nou toulède nan lanmou. Jere lanmou an. Aprann konnen moun nan. Aprann renmen moun nan. Pa jis chita la, Ou di ok, m antre entèl, entèl pa ka fè sesi, m pap kite entèl gen zanmi, m pap kite l this, m pap kite l that. Non, lè konsa w kraze relasyon paw tou ou menm ki dyaspora. Lè w antre moun nan, bay moun nan yon chans pou konnen moun nan. Eseye konprann moun nan. Menm si moun nan nan long distans ansanm avè w, aprann satisfè moun nan. Ou pa jis oh, m pa ka fè lanmou nan telefòn, bagay sa yo pa mwen menm. Ou pa ka fè lanmou nan telefòn lè fini ou nan lanmou long distans. E ou nan ou chita nan lanmou long distans. Ou oblije cheri, se vre ou pa moun pou sa, ou pa ka fè lanmou nan telefòn. Ok, sa rive, mwen menm ki fi an m pa ka fè lanmou nan telefòn. Men, nèg lan, sitou gason pi cho. Nèg lan ou oblije fè yon fason pou jere nèg lan. Ou wè sa m di w lan? Se pa yon nan, ou jis di hello, kòman jounen w te pase? Ou manje, ou bwè, epi pawòl ou koupe. Aprann konnen moun nan. Aprann konnen lè w nan te, fè moun nan santi, menm si li pa la, prezans ou still ap viv. Moutre moun nan ou kyè pou li. Ok, pi bon bagay mwen, lè moun nan voye kòb ba ou. Ou nan yon lòt peyi, moun nan nan yon gran peyi, aprann pou wè nan menm kòb moun nan fè an, pou w fè yon ti biznis. Sa ka rive, ou pa bezwen al chita al fè biznis. Si toutfwa ou pa vle fè biznis, aprann mete kòb la yon kote pou jere l. M ap ba w yon ti poul. Yon fwa, m rele w. Ok, nèg mwen Ayiti. Baby, kòman w ye la? Ah, sa w konnen k pase menn? Bil kouran an wi, yo moute bil kouran sou mwen yon pakèt lajan wi. M pa menm gen kòb la kounya m al peye l. Ou konn kisa w fè? Ou konn non moun nan. Menm ti kòb ou t ap sere an, ou tann, baby, ale nan Western Union, m voye tèl kòb pou ou. Al mete pou peye kouran paske m pa vle w ap fè move san. Lè sa w panse ou egare, ou pa egare non cheri. Ou fè moun nan vin 4 fwa plis renmen w paske ou demoutre moun nan ou bezwen viv. Sa di baby ou pa sipoze fè sa. Dedan kè moun nan, moun nan kontan. Se sa m toujou konn di yon fi, yo pa janm pran l. Ke lè w ansanm avèk yon nèg, nèg, ou pa bezwen bay nèg lan yon milyon. Ou pa bezwen achte yon kado pou nèg lan ki vann 1000 dola. Ou pa bezwen achte yon kado pou nèg lan ki vann 2000 dola. Ou pa bezwen di, ok, m pa gen kòb la pou m depanse kounye a non. Menm kòb nèg lan, ou konn fè nèg lan wè ki jan de fi w ye. Ou pa oblije di, ah mwen menm m pap depanse kòb nan entèl, m pap sesi, m pap sela. E poutan manti cheri, si toutfwa lè nèg lan konn voye 100 dola ba ou, ou mete yon 10 dola yon kote, ou mete yon 5 dola yon kote. Menm kòb nèg lan ou fè nèg lan santi, menm kòb fi an ou fè moun lan santi ke l ap viv nan yon relasyon long distans. Ah cheri, m pa mete kat pou ou non, pa vin fatige w, pa bezwen met kat pou mwen semèn nan non cheri. So m mete kat. M gen kòb la m mete. Manti! Moutre moun nan ou diferan. Paske jan ke ou moutre moun nan pou l viv, se konsa moun nan pran w. Si toutfwa w ap moutre moun nan ou pa konn viv, se konsa moun nan ap gade w. Lè yon moun al Ayiti, lè yon moun al Ayiti, moun nan marye ansanm avè w. Se pa paske moun nan pa ka jwenn yon moun isi. Se pa paske, oh yeah, maybe ti gason sa, maybe ti fi sa lèd. E pa vre non. Maybe tout fanm konnen, tout nèg konnen, pèsonn pa bezwen l ankò. Gen de lè l pa sa non. Paske pa bliye lanmou se kè li ye. Kote kè moun nan mennen nan, li prale. Espere ou te enjoy ti videyo sa. Nou te di jodi an pou m abiye klasik. M abiye klasik pou nou. Se sa yo fò ankò ti ya. Non! N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!